annafè avèk Ayiti. Men kòman ou ka fè di ou pa annafè avèk Ayiti? Paske Ayiti se manman w li ye. Tout Ayisyen k pale kreyòl, se peyi sa k pouse yo. Se peyi sa k ba w lavi. Se peyi sa k fè w ka egziste. Si yon moun, si w ka abandone Ayiti, ebyen w ka abandone pwòp manman w. Si w ka abandone peyi Dayiti, ou ka abandone pwòp manman w. Paske menm jan ou sòti nan vant manman w, ou pa ka bliye manman w, ou pa ka sòti nan vant nasyon sa a epi pou bliye nasyon sa a. Kèlkeswa jan l ye, ke l rich, ke l pòv, ke l anwo, ke l anba, ke l nan.